Prière du vendredi 3 juillet 2020. Père céleste en Jésus-Christ, nou avanse devan twòn de gras ou maten sa pou nou di w mèsi paske w te pèmèt nou te pase yon nwit. Ou pa t kite nou pase menm jan avèk lòt yo ki gen tan nan tonbo. Gen ki te al kouche ki te panse yo t ap reveye, yo pa jwenn chans sa. Gen, Senyè, ki te deyò pandan nwit lan, yo panse yo t ap rive lakay yo pou yo wè yon lòt jou, men yo pa jwenn chans sa. Gen ki te lopital, Senyè, paran yo te panse yo t ap jwenn yon alemye, men lannuit lan se nouvèl lanmò yo pran. Men, Senyè, gen anpil nan nou te pèmèt nou dòmi, nou leve, nou wè yon nouvo jou. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou pwoteksyon beni w. Nan moman sa, nou avanse devan twòn de gras ou, avèk le sang de Jésus kouvri nou. San pè, san krent, nou vin rele w Papa cheri, pou nou prezante w jounen an. Pou nou mande w tanpri souple Papa, pran kontwòl tout bagay. Pran kontwòl Seyè sa k ap sòti. Pran kontwòl Seyè sa k ap antre nan maten lakay yo. Pran kontwòl, o Dye Toupwisan, sa ki pral pran transpò. Pran kontwòl, Dye damou, sa ki pral nan travay. Gen Seyè, se nan dlo yo pral nan travay. Gen Seyè, se dan lè. Gen Seyè, se sou wout y ap travèse. Gen Seyè ki pral pran tren pou y al nan travay nan izin. Gen anpil travay, Seyè, ki gen anpil danje ladan l, Dye damou. Gen ki pral monte nechèl, gen ki pral sou do kay, gen ki pral pentire. Gen Seyè ki ap travay nan dife, gen Seyè k ap travay nan elektrik. Tanpri souple, Papa, pran swen yo, Dye damou. Pran swen nou, Seyè, pran swen pè de fanmi yo. Paske yo sòti, yo gen zye k ap gade nan wout, k ap tann kilè y ap antre pou pote kichòy. Tanpri souple, Papa, pran kontwòl lavi yo, Dye damou. Pran kontwòl tout sa yo gen pou yo fè, Seyè. Pran kontwòl sa y ap di. Paske gen anpil ki sòti pou sèlman yon pawòl ki sòti nan bouch yo, sa pote yon diskisyon, e diskisyon sa mennen goumen e jiska lanmò. Nou mande w tanpri souple, Papa, pran kontwòl ide nou yo, pran kontwòl bouch nou, mantalite nou, kè nou, Seyè. Menm jan nou di, le signe de la croix. Pwoteje panse nou, pwoteje pawòl nan bouch nou e pwoteje sa ki nan kè nou. Tanpri souple, Papa, nan bon maten sa, nou remèt ou jounen an, menm timoun yo, Seyè, sa k ap rete nan kay, sa ki ap pran lari, sa k ap mache, Seyè, tanpri pran kontwòl yo, Seyè. Pran kontwòl mè de fanmi yo, ba yo plis konpreyansyon, ba yo plis pasyans, Seyè, nan moman sa, kote yo fè tout tan nan kay, anpil ladan yo santi yo irite, anpil ladan yo santi yo pa sipòte ankò. Timoun yo pa ka al lekòl tout lajounen yo la. Nan moman sa, o Dye Toupwisan, nou mande w pran kontwòl yo. Ba yo plis pasyans, ba yo plis konpreyansyon, ba yo plis sajès, ba yo plis bon konprann, o Dye damou, pou yo kapab dirije mezon an, pou yo kapab dirije timoun yo, o Dye damou. Tanpri souple, nou mande w pou jèn yo, nou mande w pou adolesan yo, nou mande w timoun yo, tanpri ba yo obeyisans. Ba yo bon konprann, Seyè. Ba yo krentif pou ou, Dye damou. Konsa, si yo gen krentif pou ou, y ap tande paran yo, e sa ap evite yo anpil danje. Tanpri, ba yo krentif pou ou, Seyè. Ba yo bon konprann, Seyè, pou demen, si Dye ve, pou yo kapab gen yon fiti miyò. Tanpri souple, Papa, nou mande w, Seyè, pou sa ki lopital, nou mande w pou sa ki nan cuidado intensivo yo, nou mande w, Seyè, pou sa ki nan lari, moun k ap konn cha yo, Seyè, anpil ladan yo konn atrape nan aksidan, men ou menm, Dye Toupwisan, pa gen anyen ki enposib pou ou. Ou menm ki se Dye dè dye, Seyè dè seyè, ki gen lame zanj ou pou voye pran swen pèp ou a. Voye pran swen kreyati ou yo, veye sou pitit ou yo. Tanpri souple, Papa, pa bliye nou, pa kite nou, Senyè. Pa kite travay ou t ap fè a, pa kite l nan wout. Tanpri souple, Papa, nou konte sou ou, nou kwè nan ou. Nou rete ap tann ou, Senyè, tankou timoun k ap tann lèt nan men manman l. Se nan ou nou kwè, o Yahweh, Jéhovah Jireh. Au nom de Jésus, amen et amen. Merci, Seigneur.